Bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m vin yon senp ti je, sa se tout engredyan m ap itilize yo. M montre nou foto yo pou nou wè. Sa m gon ti piman dous, tout koulè, zonyon, hotdog, and then aransò. Sa e ze a m montre nou, la m pral kase ze a. Fè anpil atansyon pou po ze a pa tonbe nan ze w pral bat la. Lè ou fini, ou retire glè a. E si w pa vle retire glè a, pa gen pwoblèm. Lè fini ou bat li. Sonje byen sitwon an pral kraze tout vye sant. E non sèlman lè w ap fè yon omlèt, ou pral ajoute tout piman dous, tomat, whatever, tout sa w pral ajoute yo. Li pral retire, l ap retire sant santi di a. So, nou konnen kòm nou menm Ayisyen, nou toujou retire glè, nou toujou mete sitwon. Sa m mete yon ti adobo, yon ti pèsi chèch, yon ti poud lay, sa se magi a m montre w si w vle w met magi. Si w vle w met yon ti goya. Men m pa t met magi, m met yon ti goya tou piti, dèske pou m te ka montre nou. M pa met sèl, but m ap montre nou sa se yon ti pwavon. Sonje byen ke m ap mete epis nan ze a, ou pa bezwen mete anpil bagay paske epis la gentan gou. Sa e sèl la m montre w, ou pa bezwen mete l, n ap wè m pa mete sèl paske m ap itilize aransò. Aransò deja gentan sale. So, byen si, si w vle ou ka met yon ti sèl, depan jan w manje sèl ou. Sa se kastòl la, mwen te gentan mete ti spray sa e tankou pou l pa kole. But kastòl mwen an, li fèm, nenpòt sa w fè ladan, li p ap kole. So, m pa t bezwen flite ladan. La nou wè m te met yon ti lwil doliv, lè m fin met ti lwil doliv la, m kite l byen cho. Byen si ke kastòl la byen cho, paske fò aransò a byen fri e ou pa vle l boule. La nou wè m ajoute aransò a. Byen si ke nou rete bò kote aransò a, paske aransò a yon ti moman l boule. E fò l byen sèk pou l ba nou gou n ap chache a. Si nou pa kite zye nou sou li, l ap boule yon ti moman. Nou wè koulè sa l kòmanse ban mwen an. Lè fini m te fri hotdog la apa, paske m renmen pou hotdog la byen fri. Yon ti bagay tou piti. Lè fini mete sa e rès la m pral ajoute nan kastòl la. Lè fini ou brase l ou kite l fri. Epi, rete swiv pou nou wè jan m ap fè l. M pa kwè m ap tèlman pale nan videyo sa. La, n ap wè lè m ap ajoute tout tomat, I mean, sa se tomat la mwen ap mete. Lè m fin mete tomat la, lè fini nou konnen tomat la ap fè dlo. So, fò kite l fè yon ti fri avèk aransò a hotdog la. Apre yon minit, mwen ajoute tout rès engredyan yo. So, sèlman swiv, sa se yon omlèt n ap fè, m p ap tèlman vire li jan omlèt la, paske mari m nan pa t gen pwoblèm avèk engredyan sa yo m te met ladan. Tankou lè w ap fè omlèt, gen, eskize m, omlèt, gen moun ki pa vle anpe engredyan ladan. So, ou oblije fè youn pa youn. Tankou ou mete yon ti kal ze, lè fini ou mete engredyan anlè tèt ze a, lè fini ou flipe li. Epi lè w flipe l, epi ou bay moun nan. But, mari m nan pa t gen okenn pwoblèm ak engredyan yo. M te fè yon sèl, n ap wè jan m fann li, n ap wè tout sa yo m ap di nou. La nou wè m te ajoute tout rès engredyan yo, tout piman dous la avèk zonyon an. Lè fini m fè yon fri li. La se yon ti epis mwen mete tou piti. Lè w mete epis la, fò w kite l fri avèk engredyan ou ajoute a. Epi lè w fini, w ap retire l mete l nan yon bòl. So, ann nou swiv. Rete branche. Nou wè jan li vin bèl? Trè bèl. So, rete branche. Ok, la m te gentan retire ze a. I mean, tout engredyan m te fri yo nan kastòl la. Kounye a m rense kastòl la, lè fin mete yon ti bè, m ap kite l fonn. Lè fini, nou pral mete ze a. Paske fò ze a, lè w ap fè omlèt, ou konnen ou pa ka fri tout bagay ansanm. Fò mete ze a fri apa. So, byen si ke kastòl ou byen cho pou lè w mete ze a pou l ka kòmanse fri. Apre lè l kòmanse fri, ou ajoute engredyan yo anlè. N ap wè, kounye a, kastòl mwen, nou te wè m te met yon ti ze pou m wè si l te cho, li te cho, kounye a m mete l. M pa t met tout ze sa, paske m gen yon dezyèm fason m ap montre nou kòman nou ka fè ze a. Si w pa vle fè omlèt a. Sonje ke m di nou, si m t ap fè youn pou, gen de jan ou fè omlèt a, ou flipe, ou fè ze a fè yon sèl. But m p ap fè sa, paske se mwen, mari m nan avèk yon lòt frè nou ki ap manje ze a. So, nou pa bezwen fè tout konplikasyon sa. Sa nou wè ze m yo kòmanse, nou wè ze a kòmanse fri. Nou wè l ap kòmanse fri. Sa e mwen menm k ap vire li pou l ka kòmanse fri. So, rete branche. Ok, sa nou wè m te montre nou engredyan mwen te retire, mwen te fri a. So, kounye a mwen ap ajoute li anlè ze a. So, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, ze a deja gou pou tèt pa l. So, engredyan sa yo ajoute li, se koupe dwèt nèt. So, n ap kontinye ajoute, ajoute, epi n ap wè m ap laji li avèk kiyè a pou tout kò ze a ka genyen. Epi, rete swiv. Ok, so m fini. La, si w vle, w te ka, si gen moun ki renmen epina nan omlè yo, gen moun ki renmen fwomaj nan omlè li. Si w vle, w ka mete tout la. Ou mete epina w la la, oswa w mete fwomaj ou. M renmen zonyon anpil, so m ap mete yon ti zonyon sèlman. La, e sa m di w la, wè si se yon sèl m t ap fè, m t ap sèl voye bò sa nou wè m manyen ak kiyè a, jan w wè m fè l la, m t ap voye lòt bò a. Epi l t ap vin tounen like yon omlè pou yon sèl moun. Men, si m ap fè l tou, m fè yon ti kal pou chak moun epi m vire li, m voye l sou lòt bò a. But menm jan m di w tout sa m mete yo, mari m nan pa gen pwoblèm avè l. E timoun yo pa la tou, so m pa gen pwoblèm. L ap manje l. Nou konnen timoun yo pa tèlman renmen anpil bagay nan ze yo. So la nou wè m foure kiyè a nan mitan. Lè fini m fann li, e fini m fann yon lòt bò ankò pou m fè l fè 4 moso. Lè fini m vire li. Epi, lè m fin vire l, epi n ap wè m retounen l ankò. Epi rete branche, ze a gentan fini. Sonje se yon ze, yon ti omlè, oswa yon ti ze fri, m pa konnen jan w vle rele l la. Lè fini, w ajoute tout engredyan, m gen tomat, m gen piman dous, m gen aransò, hotdog. Si w pa vle, sonje m toujou di, si w pa renmen yon bagay la, ou pa bezwen mete li. Si w alèji yon bagay, ou pa bezwen mete l, paske ze a deja gou deja. Yon ti ze fri tou piti, trè senp, ou ka fè l le maten, ou ka fè l jan w vle, ou ka manje l avè mayi moulen blan le maten, ou ka manje l a bannann, ou manje l konsa, pa gen pwoblèm, yon ti fri avèk yon ti pen, pa gen pwoblèm. La nou wè m pral vire ze a fas li te ye anvan, wè. Trè bèl, so. Apre sa, m pral met yon ti pèsi chèch sou li pou m sèlman fè l bèl. Epi m fini, epi rete branche pou dezyèm fason jan m fè ze a. M p ap pale ladan, n ap sèlman swiv epi n ap wè jan m fè li. Ok, Bondye beni nou, pase yon bon wikenn e mèsi pou sipò nou. Kontinye pataje chèn nan. Bye bye. Mwah.